Vandredi 19 me 2023, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Byenvini nan dènye parèt jounal Mega Maten. Deja nou ap swete tout moun bon wikenn sou antèn Radyo Mega. Men kèk nan prensipal tit n ap gen pou n devlope nan jounal la maten an. Jan l te deja anonse l, Premye minis Ariel Henry selebre 220 lane kreyasyon drapo a nan vil Okap. Gen plizyè aktivite ki te make selebrasyon sa yo, pami yo yon Te Deum ki te chante nan katedral Okap la. Nan omeli sikonstans li, Monseyè Zéphirin Robillard drese yon tablo nwa kou lank sou sitiyasyon peyi an, kote ensekirite ap toupizi popilasyon an. Monseyè a mande premye minis lan arete tout gwo zouzoun k ap vann bal ak zam. Chèf gouvènman an te pwofite jistifye desizyon l te pran pou selebre fèt drapo a nan Kap Ayisyen. Yon sèl drapo pou yon sèl pèp, kidonk li ka fete nan nenpòt vil nan peyi an, selon premye minis lan ki raple Okap te toujou bay drapo a valè li. Majistra Okap la Yves Rose Pierre bat bravo pou Okap ki rive pwouve l ankò kòm espas pou tout gwo evenman yo. Majistra te pwofite pote kaye doleyans li nan komin nan kote ki plonje nan blakawout san konte pwoblèm sante ak asenisman. Ariel Henry te pwofite lanse apèl bay divès sektè pou yon dyalòg fran pou soti peyi an nan kriz sosyo-politik li ye jounen jodi an. Lokatè primati an fè konnen l ap travay lajounen kou lannwit pou òganize eleksyon nan peyi an pou bay popilasyon chans pou chwazi pwòp dirijan li. Rektè Inivèsite Leta Fritz Deshommes raple gwo wòl inivèsite a ka jwe nan moman peyi a fè fas ak tout kalte kriz inivèsitè ki inivèsite a gen plis wòl pou l jwe nan fòme tout kalte pwofesyonèl nan moman yon kantite lòt ap kite peyi an. Nan okazyon Fritz Deshommes mande Leta mete sou pye yon politik ansèyman siperyè. Konpòteman ansyen senatè Jean Charles Moïse lan nan selebrasyon fèt drapo Akayè a leve plim sou do plizyè militan politik Desalin, pami yo Pierre Nicholson tout moun konnen sou non Bab. Militan politik lan anonse l retire kò l nan Pitit Desalin akoz ansyen senatè a foure kò l anba Ariel Henry. Prezidan eli a kò Montana di l regrèt pouvwa simen pwav divizyon nan dezyèm vil peyi an nan okazyon fèt drapo a. Fritz Jean raple bèl listwa Okap ak fèt drapo a chak ane. Ekonomis lan poze tèt li kesyon kòman pouvwa sa ap ka fè eleksyon si l pa menm ka rive Akayè. Bandi Sous Matla asasine polisye Roberto Chaleston epi boule 2 blende pnh la mèkredi 17 me a. 2 blende sa yo te pran nan yon anbiskad, selon kominike pnh la ki pwomèt zak sa pap rete san pini. Toujou nan lide pou kontwole komin yo kont gang yo, diferan administrasyon kominal yo kontinye ap pran prekosyon. Fwa sa, se meri Bomon ki entèdi sitwayen komin nan resevwa okenn enkoni san anonse meri an. Otorite meksikèn yo anonse yo rive jwenn 49 migran, pami yo 14 ayisyen ki te sibi kidnapin 16 me pase an. Migran sa yo transfere nan delegasyon Enstiti Imigrasyon Nasyonal nan vil San Lwi Potosi an. Se pwen sa yo ak divès lèzòt ki pral fè esansyèl jounal la. San konte, n ap pran lari an avèk diferan kolaboratè nou yo pou n kapab pote pou ribrik Travèse, Kapsil Sante, enfòmasyon meteyolojik yo. Ret branche, n ap retounen.